Non atis la se Fanm Kreyòl. Ok. Felisite ekip k ap travay la. Espesyalman dèyè ki pa mal pran k ap fè yon bon travay nan ayewopò a la. Li fè yon bèl reparasyon avèk kowòdinasyon an ki mete ansanm, espesyalman madam Yolin Pierre, ki mete ekip sa a kanpe la a. Jodi a se sa k fè nou vin akeyi nou nan chè e an nòs. N ap di yo kenbe la pa lage. Pòt la kase, tout moun antre nan peyi yo libe libe, san kè sote. Peyi a se peyi w ye, pa gen moun ki ka pran l. Tout lòt sa ki poko vini yo, se nou spirit. N ap tann yo an chè e an nòs. Menm ti bagay la, menm amou an. DG sa se yon DG ki tèlman pwòp, ki tèlman bon, se sekirite lakay li. Se sa k fè jounen jodi a la nou la. E n ap bat yon gwo bravo pou ekip k ap travay nan ayewopò a, pou DG Ducamel François avèk tout ekip li k ap travay nan kowòdinasyon an, espesyalman madam Pierre, madam Yoli Pierre. Fanm sa a se yon potomitan li ye ki pa nenpòt fanm. Fòk nou felisite l, fòk nou voye l monte. Paske se li menm ki met ansanm, ki reyalize tout sa w wè la. Tout bèl medam sa yo wè la menm. Sa se ekip la, kowòdinasyon an. Menm an matyè pwotokòl yo menm, timoun yo tèlman bèl, lè w ap gade ou wè se yon mèvèy. Tounen lakay nou. Pòt la debloke pou nou. Nou mèt tounen san kè sote, vin nan peyi nou. Peyi blan pa peyi nou. Nou ka al pase yon tan nan peyi blan. Men pa bliye, Ayiti se peyi nou li ye. Se nou pou sipòte l. Se nou ki pou renmen peyi nou. Se pa moun ki pral di nou yo pa renmen peyi nou pou nou. Mande pou tout moun ki nan dyaspora ki vle vin lakay ou, pòt la ouvri pou ou jodi a la. Pòt la ouvri byen gran pou nou resevwa w an chè e an nòs. E nou menm ki deyò a tou n ap soufri akoz de dyaspora yo pa ka antre, ki pa fè nou byen. Ou konprann? Jounen jodi a se yon viktwa pou nou, se yon plezi pou nou reyalize rèv nou.